Kijan yon jèn ki sòti nan lari san papa ak anpil baryè, li tounen youn nan figi ki pi dominan nan mizik la? Istwa l se pa sèlman sou mizik, men sou lit, viktwa ak chanjman. Gen kèk bagay sou lavi l ki pap janm di w nan medya yo. Men jodi a, nou pral revele tout bagay. Chita byen, paske sa ou pral aprann ap fè w gade lavi ak on lòt vizyon. Byenvini tout moun, ann antre nan mond atis sa. I got the 90, the years, the versions, the robberies, I'm really the threat. It's got to the point that I don't even. Tande, Dominique Armani Jones, ke nou tout konnen sou non Lil Baby. Li te fèt 3 desanm 1994 nan vil Atlanta, e l te grandi nan yon katye difisil kote opòtinite yo te ra e defi yo te anpil. Papa li te kite fanmi an pandan li te jèn. Epòk sa a, atis la te gen sèlman 2 zan, kote manman l te leve l ak de sè li yo. Malgre l te yon elèv ki te entèlijan, atis la te abandone lekòl byen bonè pou l te antre nan lavi lari a, ki te gen ladann aktivite ilegal ki pote pwoblèm ak lalwa. Lil Baby te mansyone kijan manman l te toujou sipòte l, menm lè li te fè erè nan lavi l. Li te di, Manman m toujou la pou mwen. Li te fè tout sa li kapab pou asire m te gen tout sa m bezwen, menm lè m te pran move chemen. Sipò manman l te jwe yon wòl enpòtan nan detèminasyon li pou l reyisi nan endistri mizik la. An 2016, pandan li te sòti nan prizon, Lil Baby te resevwa ankourajman nan men zanmi l yo, tankou Young Thug ak Coach K, pou antre nan mizik. Se nan pwen sa li deside chanje lavi l, avèk etik travay ki san parèy. Li lage premye pwojè li, Perfect Timing, an 2017. Mizik li te imedyatman rezone ak moun ki nan lari yo, gras ak fason li dekri reyalite lavi l yo san filtè. Lil Baby pa t pèdi tan, albòm li, Harder Than Ever, ki te sòti an 2018, ki gen Yes Indeed, yon kolaborasyon avèk atis Drake, te mete l sou kat mizik entènasyonal la. Li kontinye ak pwojè siksè tankou Street Gossip ak My Turn an 2020, ki te rive mete l nan tablo Billboard 200. My Turn te vin youn nan albòm ki pi tande pou ane a, ak hit tankou Raw ak Emotionally Scarred. Lil Baby travay ak pi gwo non nan endistri mizik la, tankou Ghana, mwen gen yon videyo sou Ghana, peze ekriti ki parèt la pou dekouvri l kounya, Young Thug, Drake, ak Lil Thug. Yon moman espesyal nan karyè li se te chante The Bigger Picture an 2020, yon refleksyon pwisan sou enjistis sosyal ak mouvman Black Lives Matter. Mizik sa pa t sèlman yon hit, men tou li te montre pwofondè panse atis la. Lil Baby itilize eksperyans lari yo pou rakonte istwa ke anpil moun kapab idantifye avèk yo. Pa egzanp, nan chante My Down, li eksplike relasyon ak zanmi li yo nan lari a, kijan yo te konn teste amitye yo. Videyo mizik li yo toujou rakonte yon istwa ki alèz ak reyalite lavi l yo. Lil Baby pale sou kijan li te oblije chwazi ant rete nan lari oswa vire yon nouvo paj. Kijan moman prizon li te ede l reyegzamine objektif li yo. Youn nan istwa enteresan, se ke Young Thug te menm peye Lil Baby pou l pa t tounen nan lari, epi pou l te rete konsantre sou mizik. Yon sondaj montre ke mizik Lil Baby yo pa sèlman popilè, men tou li enspire fanatik li yo atravè mond lan. Lil Baby gen yon pasyon pou antrepriz. Li itilize fòtin li pou envesti nan imobilye ak biznis, li gen yon angajman pou bay opòtinite travay nan Atlanta. Anplis mizik, li lanse pwogram edikasyon pou ede jèn aprann sou finans ak antreprenarya. Chante li te travay avèk Kanye West, Hurricane, li te resevwa yon Grammy nan ane 2022. Malgre tout glwa sa yo, Lil Baby toujou montre enpòtans fanmi. Li toujou pale de de pitit gason li yo, Jason ak Royal, epi kijan yo motive l chak jou. Atis la gen yon gwo kè. Li te itilize fòtin li pou retounen yon bagay pozitif nan kominote a. An 2020, li te lanse yon evènman, Back to School First, kote li te bay plis pase 3000 elèv materyèl pou lekòl. Anplis, li travay aktivman pou pote chanjman nan Atlanta atravè pwojè charite li yo. Lil Baby gen plizyè prim prestijye, tankou Grammy Awards, BET Awards, ak MTV Music Awards. An 2020, magazin Time te enkli non l nan lis 100 moun ki pi enfliyan nan mond lan. Li te kapab transfòme eksperyans li nan yon mesaj espwa ki enspire yon jenerasyon. Lil Baby pa sispann fè mizik, men li gen yon pasyon pou biznis. Li envesti nan plizyè pwojè tankou My Turn Entertainment, yon konpayi ki sipòte talan emèjan yo. Lil Baby vle ede lòt jèn moun sòti nan lari menm jan yo te fè l pou li. Li souvan pale sou enpòtans pou mete lajan sou kote epi kreye richès atravè envestisman. Dominique te siyen avèk Quality Control Music, yon lebèl ki responsab plizyè gwo atis tankou Les Migos, Lil Yachty, ak City Girls. Kolaborasyon li avèk manadjè QC yo, tankou Coach K, te jwe yon wòl enpòtan nan mete l sou chemen siksè li. Daprè estimasyon ki disponib, valè nèt li rive apeprè 8 milyon dola nan ane 2023. Yon aspè enteresan nan karyè atis la, se kijan li itilize mizik pou voye yon mesaj fò. Chante tankou The Bigger Picture an 2020 te vin yon im mondyal pandan mouvman George Floyd la. Mizik sa pa sèlman gen anpil download men tou li enspire moun. Pwofi mizik la te sèvi pou sipòte òganizasyon ki travay pou jistis sosyal yo. Lil Baby travay ak anpil gwo talan nan endistri a. Li fè kolaborasyon ak J. Cole sou Pride Is the Devil, Nicki Minaj sou Do We Have a Problem, Kanye West sou Hurricane. Chak kolaborasyon sa yo montre vèsatilite Lil Baby kòm yon atis ak kapasite l pou l adapte l nan diferan stil mizik. Lil Baby pa ekri tèks mizik li yo. Li pito ale dirèkteman nan kabin lan epi eksprime sa l santi. Sa fè mizik li yo gen yon raw otantisite ke fanatik yo renmen. Li di souvan ke mizik yo se yon refleksyon de lavi l ak tout up and down li yo. Lavi pèsonèl atis la. Lil Baby gen 2 pitit gason, Jason ak Royal. Jason fèt ak ansyen mennaj li, Aisha, pandan Royal fèt ak Jayda, yon antreprenè ak enfliyansè sou rezo sosyal yo. Relasyon Lil Baby ak Jayda te fè anpil pale nan medya yo, ak anpil separasyon ak rekonsilyasyon. Nan fen ane 2020, yo te rapòte ke yo te separe ankò. Malgre difikilte nan lavi amoure li, Lil Baby rete angaje nan wòl li kòm papa, epi li souvan pataje moman ak pitit li yo sou rezo sosyal yo. Malgre pwoblèm legal li nan tan pase yo, Lil Baby te itilize eksperyans sa yo pou fòme mizik li. Li te arete an Frans an 2020 pou yon posesyon, men li te rapidman rezoud sitiyasyon an. Malgre ensidan sa, li toujou kenbe yon imaj pozitif, epi itilize eksperyans sa yo pou l montre fanatik yo enpòtans chanjman. Lil Baby souvan site atis tankou Lil Wayne ak Young Thug kòm moun ki enfliyanse l. Li di, Lil Wayne se yon reyalizasyon ke nenpòt moun kapab rive nan somè, si yo dedye tèt yo, pandan Young Thug se yon frè ki toujou ap ankouraje l nan lavi pèsonèl li ak karyè l. Malgre ke li okipe ak mizik ak antreprenarya, Lil Baby toujou mete fanmi li an premye. Li gen 2 pitit gason, jan m te di w sa deja. Nan plizyè entèvyou, li souliye enpòtans fanmi ak kijan li vle kreye yon avni miyò pou yo. Lil Baby sou stage se yon eksperyans inoubliyab. Lè li sou sèn nan, li gen yon enèji ki soti nan pwofondè. Li kontwole chak moman. E se sa k fè fanatik yo viv chak pawòl li. Avèk yon stil byen defini ak yon flow ki pa gen parèy, li kreye yon koneksyon espesyal ak piblik la. They give you folks a great time, champ. Malgre tout siksè li deja genyen, Lil Baby toujou rete konsantre sou travay li. Li souvan di ke li pa kite siksè li moute nan tèt li, paske li konnen gen anpil moun ki konte sou li kòm yon modèl. Lil Baby pa sèlman yon atis, li se yon mouvman. Avèk chak vès li mete, li pa sèlman rakonte istwa, li reyòganize rap e li fè l tounen yon pati nan lavi nou. Lil Baby se yon prèv vivan ke ak detèminasyon ak travay di ou ka chanje chemen lavi w. Li pa t kite orijin li defini li. Olye de sa, li itilize yo pou monte pi wo. Si w renmen istwa sa, pa bliye abòne ak pataje videyo a. Epi kite yon kòmantè anba sou ki atis ou vle nou pale sou li pou pwochèn fwa. Orevwa, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi anpil. Abòne ak chèn Dominique PM. Nou pote enfo sou atis, nou pote vibe. Kite yon kòmantè sou atis ou vle. Nou la pou pale, fè tout sa ou vle. Cash, cash, Dominique PM bay vibe la. Chak klik ou fè, chak like ou bay se fòs. Nou kontan genyen ou isit la. Apwoche forever. Cash, cash.